So, sijè a se kisa l ye? Jan nou wè tit la, wè. Aktyèlman la, nan aktyèlman la, nou wè anpil nouvo atis, y ap itilize, yo itilize TikTok anpil. E m ka di atis sa yo, yo prèske rele yo atis TikTok. Se tankou se yon nouvo mwayen, ok, yo itilize pou yo fè pwomosyon mizik yo menm. M ka site de seri de non, nou ka wè Gigi, TJ Hashtag, L1, Smart Dave, King Nelly, Will G, Watson G. So, se son de atis, depi nèg yo lage mizik yo menm, mizik yo toujou mache menm. Mizik yo toujou mache. E mizik yo, kòman ou pral fè wè mizik yo mache, se lè DJ ap jwe mizik yo nan de seri de pwogram. Gen de atis mwen fa, gen de DJ m follow an Ayiti pou le moman la, tankou DJ DJ k rele Belo, e n ap big up nèg Deran, ti mesye Deran yo. Depi nèg sa yo ap jwe, ou wè mizik ki sou TikTok yo, k ap mennen, k ap trending sou TikTok yo nan kominote nou an, nan HMI an. Hey, the song is like going viral, like, nan kominote nou an. And then lè nèg yo ap jwe, nèg yo jwenn bon, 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 lè nèg yo ap jwe, men, hey, piblik la reponn avèk nèg yo. Ok, n ap big up like everybody like on TikTok, man. Sammy, what's up? Michael, what's good? Yeah. So, basically, lè m vin wè sa k ap pase, men, m di, kèt, yo, why mwen anpil animatè, men, like, pa pale de sa, men. So, tankou, m ap big up ti mesye aktyalite HMI yo, men, like, Yo, B, Max, Max Power, men, like, yeah, nèg yo konn pale de li, but, men, hey, mwen nèg yo pa mete, pa ensiste sou li pou di kèt, kote fenomèn sa sòti. But, men, lè w ap byen gade, Teddy Hashtag, m pa wè Teddy Hashtag sou kò, like, platfòm medya tradisyonèl yo menm. Tankou la gen de animatè, ou wè misye sou platfòm sa yo, l ap fè entèvyou, l ap fè bagay sa yo. But, men hey, depi misye lage yon mizik, men nou wè tout medam yo sou TikTok ap fè challenge a mizik lan. Nou gen Smart Dave tou. Smart Dave gen mizik men, like, nèg yo toujou ap fè challenge avèk mizik yo. Nèg ki gen show trip yo men. Like, hey, mizik sa yo super hit. Ou konprann? Like, ou pa di m kòman m fè, èske m gon detektè pou m di mizik lan vrè hit? Non, men nou te sou Team Deran, DJ k ap DJ an Ayiti, so, nou ka wè anpil DJ ki p ap DJ an Ayiti pou le moman, like, tankou Tony Mix, Kenai, Boulette, bon, m pa konnen pa rapò a jan Ayiti ye a, but nouvo jenerasyon DJ ki la yo menm, la, lè w ap gade nèg yo sou TikTok prezan tou, lè nèg yo ap jwe, lè nèg yo poste, w ap wè, e lè B-Mix ap jwe tou, ou wè piblik la reponn avèk nèg yo. Lè nèg yo ap jwe mizik sa yo. Ou konprann? But, men m pa pral di, pou mwen menm, sa se opinyon pa m. Vive Shine, so, pou mwen menm, mwen wè li pi nan avantaj lè atis la gen koneksyon dirèk, dirèk ansanm avèk piblik li la. Egzanp, mizik lan ka sòti la, hey, TikTok challenge ap fèt. Li tag atis la, men. Atis la ka menm voye link lan nan DM bay moun sa, li di, hey, men, tande mizik la. Otomatikman, li se yon plis pou li, pou atis la, li se yon plis, like, view sou Spotify, atis la ka voye link lan bay atis la, bay moun k ap fè challenge lan, YouTube la, otomatikman se yon klik li ye sou YouTube pou atis la, otomatikman li se yon klik li ye pou Spotify. So, views, aktyèlman la nou konnen views egal monetize, so basically monetizing, so basically li nan favè atis la. Imajine w, si gen prèske, m ap gade prèske, ann lage, pa egzanp, 1000 TikToker fè, sa se yon lòt bagay ki vini nan kominote nou an, TikToker yo menm. TikToker yo enpòtan. M pa vle ankenn moun minimize TikToker yo. Pou le moman la, the best platform nan tout social media yo is TikTok. Pa minimize yon TikToker menm. Paske them people, they really powerful. So yo vrèman enfliyansè yo menm. E nou ka wè egzanp lan trè byen la avèk sa ki pase avèk Chèf Lin nan. By the way, big up Chèf Lin. M ta swete ou rekipere w, ou nòmal, epi n ap retann live lan ki next project ou pral travay sou li yo. Big up Chèf Lin, like, all the way, like, to France, Paris. M pa konnen si se Paris li ye or whatever, kote li ye an Frans lan. But big up to Chèf Lin. Yeah. So nou ka wè perfect example avèk Chèf Lin. So jan TikToker yo pran dosye a epi yo mete l anlè. E menm jan tou, gen anpil, yon atis tankou Smart Dave, m pral share ekran m nan ansanm avè nou la, epi pou nou ka wè sa m ap di nou an. Tout mizik nèg sa yo menm gen challenge ki fèt sou yo. E lè w al gade, depi w wè gen challenge, moun pral klike sou mizik lan, moun pral tande mizik lan, moun pral gade kiyès ki atis sa, men it's good for the artist. Li bon pou atis la. Ok? So, lè konsa li bon pou atis la, la, hey, view atis la ap ogmante sou tout platfòm atis la. Ou konprann? But ki nètman diferan pou mwen menm, lè atis la al nan entèvyou, an fason animatè. Mwen pa di sa pa bon non. But, mwen panse apre entèvyou a, apre animatè a fin pale de show, de atis la, and then se fini.